avèk mari w lè w bon m ou trennen m deyò. Non cheri, jodi anivèsè m, nou pral fè yon bon ti plezi, yon bon ti plezi. Nou pral manje bon pizza. Jodi anivèsè m cheri, ou konn sa k pase? Nou pral pran bon ti plezi, bon ti plezi, menm ke w konnen boubout la pa la, m ap ba l tan pa l la, men w renmen baz mwen, e zanmi m ye, big baz mwen. Non, ou konnen, bon ti plezi cheri. Yo lè w pran la achiv. Son bagay, e w konn bagay la, e bon te tou konnen. Cheri, tèt dwat, nou pral pran plezi cheri. Oh ma belle! Sa k ap fèt? Kòman w ye cheri? Cheri jodi a anivèsè m, m chita m ap tann ou lakay la, ou pa janm vini, poukisa w fè sa? Oh cheri m p ap ba w manti, so depi maten m lakay la m ap kase tèt mwen chache mo nan diksyonè pou m wè yon fason pou m wè kijan ke m ka fè kè w kontan. Cheri jodi anivèsè m, m prese ret chèche mo, m chita lakay la m ap tann ou, men zanmi m nan gentan vin chèche m, nou prepare nou pa janm vini, w ap chèche pou te fè mo sa yo jodi a, e jodi a w te chwazi chèche mo nan diksyonè? Men cheri ban m yon chans babe. Jis pou m pwouve w se ti powèm sa ke mwen ekri, jis pou m fè kè w kontan. M panse ke l ap fè w byen. Ou menm tout bagay ou bagay atis, jodi anivèsè m ou chwazi powèm pou lonje ban mwen. Gade m gentan prepare tout zanmi m yo, m gentan di yo nou pral fete ou chwazi. Ban mwen. Mèsi. E sa sèlman w sanble? Atò e sa sèlman w wè k sanble yon powèm? Sa w fè la cheri? Non, ou pa ka zanmi m. Ki reyaksyon w fè la? Non, non. Cheri, imajine w. Li te ka fè tou se mennaj ou ye dabitid nou konn pran tout plezi n deja. Li ka te ka fè w kado yon grenn sirèt, se pa lapèn. Men imajine w li pèdi nwit, li ekri tout bagay sa pou ou, pou pran l voye jete konsa, non, sa pa fè sans. What? Cheri se 100 000 dola wi, se yon chèk wi. Ah! Anfen ou egzajere nan konsa wè. Papi e blag m tap fè cheri, e blag m tap fè. So, sorry, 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 cheri. Ou konnen m abitye plezi. So, ou pa gen tan pou li powèm, ou pa gen tan pou li powèm, so. Sorry, cheri, ou pa gen tan pou li powèm. Sorry, baby, ou pa gen tan pou li powèm, so. Ou pa gen tan pou li powèm. Sa se on powèm, ok? Ou pa gen tan pou li powèm. Èske w wè? Ou wè nan ki eta, èske w wè nan lè m ap pale w, m di w lè w gen mennaj ou, nenpòt sa l ba ou, se pran. Oh la la. Yo men sak pase freo? Hein? Yo m pa ka konprann bagay sa menm. Yo medam yo plis kanpe sou livrezon olye ke yo ta aprann pou yo renmen li, pou yo bay livrezon. So m pa ka konprann sa menm. Piti malè baby! Yo pral chache konnen tout respè a e pou ou li ye. Fè bote li l fyè de malè baby. M vle pou li jwe pi atè ti manmi m vle pou mache sou pelouz mwen ou son bèl ti vwati pou stad se.